Bonjou tout moun, jodi a se yon gran plezi pou m avèk nou nan kad videyo sa m ap prezante nou top 10 peyi ki genyen plis moun ladan yo. Peyi sa yo genyen plis pase 20% de la popilasyon mondyal. Nou genyen kòm nimewo 10 nou Le Mexique. Le Mexique gen anviwon 126 milyon abitan. Nou genyen kòm nimewo 9 nou Larisi. Larisi gen anviwon 146 milyon abitan. Nou genyen kòm nimewo 8 nou Le Bangladesh. Le Bangladesh ki gen anviwon 168 milyon dabitan. Nou genyen kòm nimewo 7 nou Le Nigeria. Le Nigeria ki gen anviwon 200 milyon abitan. Nou genyen kòm nimewo 6 nou Le Brésil. Le Brésil ki gen anviwon 207 milyon abitan. Nou genyen kòm nimewo 5 nou Le Pakistan. Le Pakistan ki gen anviwon 207 milyon dabitan. Nou genyen nimewo 4 nou ki se Lidonezi. Lidonezi ki gen anviwon 270 milyon dabitan. Nou genyen kòm nimewo 3 nou ki se Lèzetazini Damerik. Lèzetazini Damerik gen anviwon 329 milyon abitan. Nou gen nimewo 2 nou ki se Lend. Lend gen anviwon 1,3 milya abitan. Nou gen kòm nimewo 1 nou ki se Lachin. Lachin gen anviwon 1,5 milya abitan. Top 10 peyi sa yo gen plis pase 8 milya abitan. Yo reprezante 20% de la popilasyon mondyal.